ap boule w. Dife Sentespri a boule w o non de Jezi. Dife desann lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou malad geri, lè men m leve. Efikasite de levanjil. Sèlman sa n ap di maten. Se pou dife, dife desann lè m. Ban m fè w deplase. Ou kòmanse fè dega la. Mesye silvouplè, matant m pa konn kote m ye. Silvouplè, mennen m lakay mwen. M pral deplase m kite m la. M pap kite w an moun. M ap deplase, m ap fè w tounen poul. Mennen m lakay mwen mesye, pa kite m la. Ou poko menm rive ou kòmanse fè dega. Talè m pral vin sèvi avè w. Adan Badji se Toma ou rive la. M ap priye ooh Se pou demon kouri malad. Wi mezanmi jezi o depi avan yè sa depi semèn pase m pa al nan legliz la m pa konn sa yo fè sa yo pa fè m ta di matant mwen m pral legliz la m pa konn sa l pral di m kisa l pa pral di m letènèl o Bondye ou nan dosye a wi papa wè m bezwen pou m al legliz la pou m fin ranje kò m la m pral rele l sa l di m humm. Si l di m mèt ale, m prale, Jezi m nan, hala l di m pou m ale. Matant! Sa k gen sa? Vin pale w silvouplè. Poste m la mwen sa mesye. Konprann lèl la menm wi non men. Ay kontwòl vye vakawon sa menm. Se pa kontan anyen nan baz papa l pa woule anyen di l pa woule tout la ap mal pase mwen m pa konprann bagay yo menm nan menm men. Shit. Men vakabon an menn depi yon bon ti tan la m pa wè misye misye pa pull up nan baz menm. Tout lèl mwen fè menm pa gen kontwòl misye menm. Jezi, banm kote mache. M pa janm wè pitit la menm tout kay vwazinaj yo mande m pa wè pitit la sa ki fè m retounen lakay la. M retounen. O Bondye, m pap pèdi lafwa non, fò m jwenn pitit la. Geri lè men m leve. M pa kwè men yo leve maten an. Hey! Se. Priye, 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 mane, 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 Dieu. Agi papa. Yo, yo, m pa ta pran respè a nan ou non papa. Sa papa, agi la papa, agi la. Pa renmen stil de bagay sa yo frè. Agi la Dieu. Sak pase w la? Non pa, non oh, konsa menm non. Yo, fò zo non menn, fò jere may baz. Fò jere may deyò a baz, fò w gen kontwòl deyò a menn. Men pa konsa menn. M lage baz nèt menn, m pa gen kontwòl ou nan baz menn. Konnen menn, fò nou chache grenn. Yo, pa vire konsa menn, wè m pa konsa non. Fò nou met dan papa, fò nou chache lari a menn, nou pa ka plede chita menn. Pale silvouplè matant. Chita menm sa, sa gen sa. Ou konnen depi semèn pase bagay la te fin pase a, m te bezwen al legliz la kòm m te wè moun yo te vin la, yo te di m pou m ale legliz la bagay sa yo. M te bezwen ale, m pa konn sa w t ap di m, m bezwen al gade sa y ap fè legliz la bagay sa yo, m pa konn kisa w t ap di m de sa. Sara, pa vin ban m pwoblèm non Sara, avèk bagay legliz sa ankò nan tèt mwen Sara. Bon, m pa, non papa, non. Chita menm. Ak gen menm. Kote m pa kote ti manzè la. Ti manzè, ti manzè m gen randevou avè li menm. M kwè l ka nan lè a jodi a wi. Aprè sa la menm. Kòman bagay yo ap jere la menm? A menn, se deyò a la menm, pa chè nan men non papa. Brase m t ap brase la nan lari a la menm, pa chè nan men papa. Kisa n ap fè menm? Enben, ti manzè pa vin sou nou menm. Nou pa konnen si pa gen kèk kou li ka jere pou nou menm. Oh, an nèg ou sa. Sa gen menm papa? Yo, monchè nou poze men. Bon, ou konnen bagay yo la papa. Di m non sou de sa, kisa w ap toujou fè? Yo, kòlèg, Dosye a, man, m gentan gen plizyè moun sou dosye mwen la, man. Yo gentan ban m kontwòl kont manzè, man. N ap jis tankou pou lè pa manzè pa konn yo. Kòm manzè pa konn se polis nou ye. Bon, e kote mesye sa yo kache menm? M ap chèche yo m pa ka wè yo. Piti, pase. Bon, hurry up, chéri. Ti madanm nou, leve pale pi fò monchè. Misye t ap vire nan tou an la, sa k gen nan lari a. Kijan w wè lari a la menm? M pa kwè bagay sa pase ankò matant paske depi semèn pase m pa tande okenn bri bagay sa yo ankò. Bagay legliz toutan, bon sa pou m fè pou bagay legliz sa Sara? Ebyen si nou pa al legliz matant kisa n ap fè ankò? Bagay legliz sa mwen menm m di w sa ankò, m pa nan bagay legliz sa, gade avè kisa yo fè w Sara. Kounya e pwoblèm ou bezwen ban m plis pwoblèm ankò Sara. Ooh Jezi! Ebyen matant depi avè m pa ale fòk mwen ale. Anbyen ok Sara. Non mwen lari a lari a son bagay. Tout kote. Shit. Mizik la bay pwoblèm. Tout bagay ap bay pwoblèm menm nèt nan peyi a nan menm menm. Yo, piti, kòman bagay sa ye? Ou mèt ale. Mwen pa ba w menm plis ke 5 minit pou w retounen la. Ok? Ebyen ok, matant, m ale. Kòman w wè ti manzè ap dewoule? Ah, m gen konprann manzè anpil la. Chak jou m konn wè l ap pase. Piti, sa bon piti. Bon cheri misye. So, ki nouvèl pot la menm piti? So, ki nouvèl pot la menm? Men, nouvèl pot la, se Sara. Fò m ta jwenn yon moun, mesye, pou m ta fè yon moun antre nan kòlèt manzè. Ay, manzè pa janm konn se polisye vre baz. Nou pral pull up sou manzè. Ou konprann? Nou pral pull up sou manzè a pa kòb bagay sa yo pa enmèt n ap fann manzè a bwa baz. Pa janm fè sa ankò. Oh Jezi Ay Antre nan kay la san pitit la vre Senyè. Ki kote pitit sa ye? Ki kote? M chache tout kote. Bandi manke tire m. Ti pitit m ap chache depi avan yè. Ou pa wè l pase la pou mwen nan zòn nan? M make pankad sou, m gen pankad sou mwen, m ap mande m pou ti pitit ou. Oh. Sa konprann nan lè la menm la? Non, m just mande w pou li. Si w pa wè l ou mèt di m silvouplè. Deplase w devan m nan! Tankou yon moun fou. Mande vwazinaj, m pa jwenn. Bon, kisa pou m fè ankò? Kisa pou m fè? Kisa pou m fè? Ok. M al pou 1 toujou. M fè plizyè kou, m wè gen kèk kou ki rate. M al pou 1 toujou. M te vle fè anwo, ban m fè anba. Tout sa m jwenn sou wout mwen jodi a. Misye an pa jere, pa gen pwoblèm non piti, poukisa w jere la? Pa gen pwoblèm menn. N ap jere ti pwoblèm. Sa n ap bay la mesye, di m non. Kòman nou poze la? E piti sa k nan baz la, sa l ap fè la? Oh, e piti pa m nan. La misye a, piti pa m. E ki bwès nou fè? Ki bwès nou fè? E pa nou pa janm fè bwès, depi lè m te fin fè bwès la, nou pa fè bwès ankò, poukisa? Monchè, e nan semèn nan la, nan semèn nan, paske ou konnen nan semèn nan, n ap gen konje nan semèn nan, sa vle di n ap tou itilize konje a pou n ka al fè sa. Non, men pa Kòman pou m poze m nan? Bon nou pa fè anyen menm nou. Nou pa renmen moun dousman non mwen menm. Èske w pot misyon? Ou pot misyon? Men met sou mwen. Nou pa rele m pou nou di m anyen non. Sa di m pale m de piti sa menm non. M pa konprann anyen la non. Piti sa kote w wè li ba l respè a. An pasan nou ka fè yon ti konvèzasyon. Konvèzasyon de kisa? Ou ka poze misye. Wè non m pa konnen bagay sa. Yo, bagay sa. Nou de a nou fè reprezantasyon tèt nou menm. Kisa nou bezwen tann ankò? Anchante a Landjan. An pasan, an pasan, nou pa gen tout pale pou nou fè non. Men plan misyon jodi a la, kijan bagay la ap dewoule. Ki misyon ye la? Lage nan menm non. Wè piti sa. Ah wè, nèg sou manzè. Ou konn sa k dwòl la? Li pran pòz entèlijan pou l pote boure ba li pa konnen sa lò chèf an sivil la l bon. Resi. Mwen renmen sa nèt. Yo, pandan sa n ap di sa patnè men gon fèt anlè a, e sa n ap fè? Enben ann tou lage non. Ah sa, gad yon nèg fidèl. Oh, ou fidèl twòp tonton. Ah wi, ok frè. M gon ti misyon pou jere avè l. Ki misyon l ye la? Ou konn sa m ap pale w la wi. M pral fonksyone avèk piti sa mwen pou rive sou Sara. Kòmsi piti a pral di konsa, ou se kouzin li bagay, pou rive sou Sara, ou pral mete w. Mwen se kouzin misye? Wi. Kòmsi ou pral jwe wòl kouzin misye. Kounye a, konsa pou nou ka fè sa. M pa ta vle pou misye blo m non. Piti sa fè konfyans de li. Li konn bò bwè deja? Ah monchè, piti sa fò pi. M pa nan bay manti la non mwen. Nou deja mouri deja, nou pa janm fè bwè. Depi lè m te fin fè bwè sa, nou pa fè bwè sa ankò. M pa nan bagay mouri avè nou la. Wi, nou fin pale avè w. Non, non, Bondye la, fò m se nan ou m konnen. Ou pap kite m pèdi batay. Fò m jwenn pitit la. Kote pitit la ye a, fò m jwenn li. Fò m jwenn pitit la nan non Jezi. Nan non Jezi, m konnen Bondye m ap sèvi a, Bondye m ap sèvi a, l ap fè m jwenn pitit la. M pap dekouraje non, non de Jezi fò m jwenn pitit la. Kouman ke m pral prepare m la, m pral prepare m pou m al nan radyo. M pral nan radyo, men pa paske m pa gen lavwa non, men m pral nan radyo kanmenm pou m met pou m bay foto pitit la pou yo ede m chèche pitit la. Sa nou di w asepte. Paske w te bay tèt ou. Ebyen pa gen pwoblèm nan semèn nan la tout bagay ap jere, e pa vre? Tout bagay ap jere. Ebyen misyon an nan men w cheri. Bon mwen sa fòm pale Sara plis tout sam di tout el pa tande moun nan di sa m pa konprann yo menm depi wè yo gentan detèn sou tifi a yo detèn sou nou nèt mwen bay legliz sa mwen menm bon fòm wè wi fòm met ankèt fòm mennen byen ankèt se pa kèk mennaj li gen dayè se pa gen mennaj mennaj li gen ka al an mennaj epi chak jou pou pral ale e mwen m pa bay manti sou legliz e ba yo pran valiz li. Frè m gen kòb pou m achte tablèt? Sè m, nou konnen levanjil la se pa yon bagay ki fasil li ye. Depi lontan nou te è konsa yo te aprann nou levanjil la pa t janm fasil. Ban m ale. Jezi devan. Non, ban m pran telefòn nan paske foto a e sou telefòn nan li ye pou m remèt telefòn nan nan radyo a pou yo ede m chèche pitit la pou mwen. M pa jwenn anyen. M gentan pran banm. Pou sa m di Sara pral fè bagay legliz sa, Sara tounen nan bagay legliz sa ankò mezanmi gad yon pwoblèm mesye, tifi sa soti pou banm pwoblèm pou mete m nan kouri wi, tout sa m di Sara, pou sak sot pase la yo pran valiz li pou yo pa bat yo rale zam sou yo pran valiz li, kounya l tounen nan afè legliz gon bagay ki dèyè bagay sa, si w wè lap pèsiste sa lap jwenn yon bagay, bay moun yo zonbifye pitit la yon bagay legliz, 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 legliz mwen m about a bagay sa mwen m about wi m about. Anbyen m lage pye m wi mesye, sa nou fè? N ap pran kontwòl. M swete ke w jere tout bagay nèt. Pa gen misyon nan men nou. Nou jere. Yo, tèt li. Kòm li di m l ap vini, m ap chita tann li la. M pa ba l plis ke 5 minit pou l retounen la. Se pa sa m renmen avè l, e mwen k konn sa m ap fè. Fò nou jere bagay yon lòt jan wi frè. Nou menm ann brase nou, ann soti. Ann fè la. Bon, m pa chache kontwòl lari la papa. Pa ka chita nèt non papa, fò mwen chache kontwòl lari. Sa gen menm. Èl la pap bouje byen non frè. Sè m, levanjil la pa t janm fasil, se toujou yon sakrifis li ye. Sè m, kòman kòman w santi w la? Kòman w ye konsa? Nou an byen mal non Jezi, nou la n ap gade. Men w gen ou sanble yon moun ki gen pwoblèm. Frè m pa kache di w, m gen ti pitit mwen an, ti fi m genyen, ki te gen yon grip. Kounye a la m voye l achte yon konprime nan famasi an. Pitit la pa janm tounen non. Depi kilè? Depi avanyè wi. Sa gen konbyen jou? Sa gen 2 jou pitit la pa janm tounen. M chèche, m chèche, bon kounye a la aktyèlman la, se nan radyo m prale pou m bay foto pitit lan pou yo wè si yo pa ka wè l pou mwen. Men tifi sa, nou pa konn wè l? Non m pa wè l non, m pa wè l non. Men sè mwen, ase, sa fè 2 jou ou di wi. Wi. Mezanmi, ki sa k pase pitit la? Men se kretyen w ye, ou pa bezwen, se kretyen w ye, se pa nan radyo pou ale avan, ou pa priye, ou pa fè. M priye tou, men ou konnen. Oh, bonswa Jay, kijan w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm, wi ak Jezi. Ou oblije ale tout kote pou mwen, pou pa ta jwenn yon rezilta. Se vre pou ta ale lòt, pou ale tout kote, men pa bliye. Pawòl la di, pandan n ap tann nan e pou n gen anpil pasyans nan mitan soufrans nou yo, epi pa janm sispann lapriyè. E lapriyè pou lapriyè. Fò w ta lapriyè. Ki kote w rete bò isi a? M rete lòt bò a la, m pa rete lwen non. E vre? Sa w kwè si m ta akonpaye w rive lakay ou? M t ap di nou mèsi wi. A, ben ann ale. Ann ale pou n wè kòz se Bondye a granmoun, li kapab fè nenpòt bagay. Lè w vin gade, e jan w wè l la, e konsa l ap fè. Kijan w ye menm pitit? M anfòm wi, e ou pa janm pale avè w. Sa l ye la, m rapid m pral legliz la la pou fè yon ti rapid. Se kouzin m ap chache al legliz, ki bò kouzin sa ye la? Li fè lè ke sa swa matant Ki bò l sòti oubyen kiyès li ye, bagay sa yo. Bon depi talè a Jerry mete m kanpe ap tann li la li pa janm vini. Kot Jerry toujou? M pa renmen non. Dayè depi m mete yon moun ap fè misyon pou mwen, lè Jerry vini m ap pale ansanm avè l piga li fè m kanpe ap tann li pou m fè tout tan sa kanpe konsa. Konnen nenpòt moun legliz menm ke vizitè l ye, men fòs la pou santi fò fòs plis ke li menm. Men, moun li ye a, li se, li te, men m te di w. Li te, ok, ok, li te chite. Manman, manman, se moun legliz papa. Li konn ap fè sèvis papa. Men kounya, li te vini nan zòn nan, li wè, li poko tande legliz, sa papa travay. Kounya, m te di m te konn moun ki travay legliz, m pral pale sa avè l, tande. Ebyen ok, nenpòt lè ou ka al lakay ansanm avè l, w ap prezante l li mwen menm, lè sa m ap mennen l al legliz la pou l kapab fè ti bagay sa yo pou l kapab pran plas li, ok? Ok, m te kontan wè w. Dakò. E kot Jerry toujou? Lakou a byen fèt bay, m pral kot kouzin mwen an, m pral esplike kijan kou a te pase, pou l te kapab fè m al kote l. M panse ou pa t ap vin ankò non Jerry. Pou tout lè m kapab tann ou la a pou w vin kote m, pou w vin lage pawòl sou mwen ou pa janm ka vini. Sa k pase menm? Di m non. M pa menm salye w menm paske ou fè m kanpe la twòp m fache. Di m sa k pase. Ah bon, ah bon. Wi, wi, bon. Sa fè w m potko janm ka vin nan fè sa? Pale m pale avè l. An ou wè kote avè l kantmenm? Ok, pale avè m cheri. Ah ok, ok, se trè byen sa wi. Ebyen, ou konnen nou menm se sou wout nou ye, e se pase nou pase ede w nan lapriyè, n ap pase a laksyon wi, n ap chante yon kantik epi apre sa pou nou adrese nou avèk Senyè a pou nou wè kisa l a fè pou ou, e mwen m konnen l ap fè sa sa pou l fè pou ou a kanmenm, Bondye ap fè sa pou ou, fè lafwa e kwè nan Bondye tande, kwè nan Jezi Kris, sa ap fèt. Jezi se nan prezans ou nanm mwen pran plezi Pou konsole m nan gran tristès Ou se jwa m lajounen e chan mwen lanwit E ou pran glwa sali richès. Bon bèje kote ou gade mouton yo, ou ba yo patiraj lanmou. Poukisa mwen kriye nan santiman. Depatye lanmò, ou rete nan dezè san mo. Bon, nou prale rantre nan lapriyè, paske nou pap ka, nou pap rete anpil, e n ap gen pou nou avanse pi devan, paske se yon misyon nou prale, men n ap bay sè a yon kout lapriyè, nou konnen, dja nou gentan konnen ki pwoblèm li, nou konn sitiyasyon lavi li, nou konn tout bagay. Se yon timoun li t genyen ki pati, ki pa retounen, men nou, li menm li pa konn kote l ye, mwen menm mwen pa konn kote l ye, ou menm ou pa konn kote l ye, men Senyè a konnen kote l ye, e nou mande Senyè a pou l mennen n tounen lakay manman l. E jan li di nan, li di nan pawòl li, si nou kwè n ap wè laglwa Bondye. E mwen menm mwen kwè Senyè a konnen kote pitit la ye, kote pitit madanm nan ye, e l ap mennen pitit la ba li, o non de Jezi. Ann al lapriyè nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes. Sa k ap pase nan, sa k ap pase nan kay la? L'Éternel qui a fait les cieux et la terre, Seigneur éternel, notre Dieu, notre Roi. Notre Rédempteur, notre Créateur de l'univers, nou mande w, Seyè, nan moman sa a, ou menm ki se Bondye ki gen tout pouvwa, Bondye ki kraze miray Jeriko, Bondye ki te fann lanmè wouj, ki te pase avèk pèp Izrayèl la, nou mande w, Senyè, nan moman sa a, pou al chèche pitit dam sa a kote l ye a, Senyè, ou konnen ki kote l ye, ou kapab al chèche l. E kay lòt, kèk lòt malfèktè ki vin ap vin sot. Ki ap vin sot, ki ap vin sove m la. Kèlkeswa miray ki te bare l, kèlkeswa pòt ki te fèmen nan, ou pral kraze pòt kounya la, ou pral. Sa pou pòt la toutan, pou ka vin kote l paske m bon sou li. Ou bon sou li? Pa gen pwoblèm, kisa w di l menm? M di l konsa, m gon kouzin mwen k anvi rankontre avè w paske li wè w toujou ap mache legliz, m anvi rankontre avè w pou l ka al nan sèvis avè w, bagay sa yo. Ok, ou byen pale. Pa gen pwoblèm. Wè nan semèn nan, m ap kontre sou li. Bon travay cheri, pa gen pwoblèm. Ah, mwen mon kouzin. Oh, bon travay cheri. Pa gen pwoblèm. M ap pral sou li nan semèn nan la. Ou mèt poze w ap tande. Pa gen pwoblèm, n ap pran ankò. Kase chèn kounya, si l mare kote l mare a, w kase chèn. Si l anba kle kote l ye w ap ouvè pòt, w ap kraze pòt e w ap fè tout sa k posib Senyè pou w kapab remèt pitit sa ak manman l, pou mete yon souri nan lèv manman l. Ay! Sa k pase m la? Sa k pase m la? M pa konn sa k pase m. Genlè granmoun yo pa. Granmoun yo genlè manke fè travay. M pa konn sa k pase m la. Premye fwa sa sa pase m nan badji a la. Gwo derespektan sa. Kèt mesye. Sa pa sa pa rete konsa. Sa pa ka pase m pou sa rete konsa.